pase? Sa l ap ban m? Oh, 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 oh. Sa w fè la? Sa w fè la, mama? Sa genyen? Sa genyen? Non, kòman mama fè a? Sa k pase? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, fans Youdon nou yo? Èske nou nan kay la, nou branche? Jan n ap gade l la la, m ansanm ak dyaspora a paske l antre Ayiti. Dyaspora nan kay la. M panse tout moun ka konprann sa. Èske se pou mwen l vini? No. Jamè. Ah, men gen moun k ap gade m, wi, sa w fè sa. Never, never, never. M pa vini pou li. M ta swete nou swiv kòman bagay yo pral pase, menm si P Diddy marye, men ret branche gen sipriz, paske gen anpil bon bagay nou t ap prepare pou nou la. Sa w panse Nexon? Nexon k ap ban nou imaj. Sa m anvi di a, li pa lòt. Rezidans lan fwa sa e mwen k ap pran l. Ou k ap pran rezidans lan? Sèt fwa si li pèdi sak, li pèdi krab. Kounye a mwen menm m gen sak la, m ap tcheke krab yo. Nòmalman, se yon bagay konsa, ret branche, Ton Dò nan kay la, menm si nou pa wè l, Mama nan kay la, tout moun nèt an jeneral. Nou renmen nou anpil, chapo ba pou nou, one love. Rete abòne, pataje, tann pwojè k ap vini yo, paske apre feyton sa nou pral lage youn malè. M pa kwè si dyaspora p ap tou pati ansanm ak Twoup Dò. L ap retire nou Ayiti. Ret branche.